5 mang ou jwenn nèg, m pran 3 sa yo. Kòman w pran 3? W ap pran 2 menm, chak nèg ap pran 2 ak moso papa. Kòman 2 ak moso a? Pa fè sa monchè, mang gentan ap fini, kòman pou m ba w moso nan youn nan? 2 ak moso frè, bon 5. Kòman bèy? Enben m ap manje anvan m a kite moso pou ou. W ap manje anvan, m pa fè bouch ou konfyans. Oh, e mwen m fè djòl ou konfyans tou pou m ba w manje anvan, ou frekan wi nèg. Pa menm bagay konsa, tande nèg. Yo pozo. Que lo que mi amigo? Oh, que lo que mi, yo fout ou deyò nan tè a, ban m mang yo. Fout ban m mang yo. Fout ban m nèg. Ale nèg. W ap vin di m que lo que miche frekan wi nèg. Que lo que. Fè m konnen de que lo que, ou pa konn kote que lo que rete. Pa manyen mang yo tande nèg. Ou pa konn kote que lo que rete, w ap vin di m que lo que, ou frekan anpil wi nèg. M pa nan kesyon bay nèg ki te moute mang ak ou sou moun. Ou pa ka vin di m que lo que. Yo, m di w mete w deyò nan tè a nèg, m ap rele ton vòlma pou ou. Lo que pasó, man? Wè m di miche pa di m lo que pasó nèg.